dòmi. Epi mwen lè m rive m al travay, li pa menm konnen menm lè m leve. Bon sa se yon gason? Yèswa, m mande sèvis li pa ban m. Nèg la ap wonfle. Bon m leve pou m al travay, li pa konnen si m leve. Hey, gad yon nèg. Kote m met telefòn li an? Ban m gade m wè kote m met telefòn li an. M pa wè kote m met telefòn li an. M pa kwè l met telefòn li an non. Kote m mete l la? M pa kwè l ta ka voye l anba kabann. Bonswa, demwazèl. Bonswa, madmwazèl. Kòman w ye? Mwen byen, ou menm cheri? Mwen byen, gras a Dye. Non pa m se Asbèl, e ou menm? Mwen menm se Djena. Kote m met telefòn sa? M pa ka wè l. Kote m met telefòn nan? M pa wè kote m met telefòn nan. Li nan bagay wi, fò m dekouvri l. Mwen telefòn sa kanmenm. Gade kote Paul met telefòn nan. Li nan koupab. Silteplè, se yon enfòmasyon m t ap mande w, gen yon zanmi mwen ki lontan depi m pa wè l, sa fè lontan, men mwen ap chèche l, m pa janm ka twouve l. Li te nan menm lekòl ansanm avè m, depi lè li kite lekòl lan, m pa janm wè l ankò. Men li rele Sephora. M poko janm sezi konsa. E lè l met telefòn li pou m pa wè l. Li nan koupab wi. M ap kenbe w. Wè. Li chanje kòd la vre. Pa konn kòd telefòn nan non. Wè ou menm, m ap fè san w kanmenm. M pa ka jwenn kòd telefòn. Wè, kòm m pral travay, m p ap reveye w. Men lè m vin sot travay, w ap ban m kòd telefòn sa kanmenm. Kòman m fè fè rèv sa mesye? Gade kòman m fè yon rèv. Kote m nenpòt oh. Kòman telefòn nan fè la? Oh Shit! E pa madanm Paul ki t al travay? Genlè se li menm k ale l pran telefòn nan nan pòt. Atan jous kote m sere telefòn sa la mesye nan pòt mwen pou l ale l jwenn li. Ou wè èske l kwè li pa jwenn kòd telefòn nan mesye li fouye. Mesye wo m sezi wi. Gade yon rèv m fè. Kòman m fè fè rèv sa? Kouche mwen se madanm mwen yon patnè k ap koze avèk madanm mwen. Silvouplè. Bèl timoun fè kouche, se pa fou. Se pa fou. Se sa k ap Mèsi anpil. M pa konprann rèv sa non. Fòk m veye wi, paske m pa pran kou non mwen menm. Ou wè l al travay maten an la, l pa menm di m menm non. Wè, li pa menm leve m. Oh, Sephora, Sephora se zanmi m li ye wi. Ok, epi ou gentan fè m konn kòd la telefòn? M ap fè w jwenn li cheri. Ban m nimewo telefòn ou pou m ka rele w. Telefòn mwen an pa la, m ap ba w nimewo pa m nan, w a voye mesaj sou nimewo telefòn mwen an. sa pa deranje, n ap toujou pale. Ok, nou kapab toujou pale. Ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm. Ebyen ok. M konnen w fatige cheri, silvouplè. Non, m fatige. Silvouplè, ann ale non. Silvouplè. Pa pase men nan kou m non, silvouplè. Sa. Egzakteman. Se o, èske w wè? M rele Djena nan telefòn m pa jwenn li. Men kounya la m vin lakay li la men m pa jwenn li. Li fèmen pòt la. Kote m pral jwenn Djena la mesye? M rele l nan telefòn li pa janm pran. Espre l fè? Fache l fache avè m? Sa w fè la? Oh, veye m. Antouka, ou di m al fè yon ti chita. Sa w fè? Pa fè plis non, silvouplè. M anfòm, e ou menm? Sa? La, m la abitye. Travay la pa ban m tan fasil. Kounye a fò m veye lòt sou travay, m pa pale avè w. Sa m fè m prale. Toutan wi. Sa w ye, sa w ye. Si w di m ou vin la pou siveye lè m ap, ou konnen se yon travay mwen la. W ap veye m genlè, w ap M toujou tande sa yo. Antouka, se 5 minit m te gen pou m ba ou, m ale. Cheri, kè pou m di w bagay. Sa vle di bon, se pa bèl pawòl, bèl pwojè k ap fè m wè kòman. Ou konn sa m di w? But, bagay la se santiman. But, si w renmen m, but, jan m renmen w nan, but, m sipoze fè l. But, m pa ka fòse w fè yon bagay ke w pa. M ka apresye w, m toujou di sa m pa ka renmen w, m gen mari. Brèf, but, m ka konprann ou gen mari cheri, but, eseye konprann mwen, silvouplè. But, imagine toi, ou panse m t ap pèsiste w, but, se bon bagay se, but, m t ap fè avè w, but, ou panse m ap jis vin fè yon kòmantè pou m lage? Silvouplè cheri, fè m renmen w, m renmen w anpil, m renmen w anpil baby. Non, mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi, mèsi anpil. Mèsi, je vous en prie. Poukisa ou pè mwen? Non, pa bay moun mwen cheve m. Mèsi, mèsi papa. M ka byen fè l pou ou, sa bon. Mwen si m gaye l, m ka fè l pou ou. Dakò. Se sa. Dakò cheri. Antouka, m ale. Dakò. E 5 minit m te gen pou m ba ou. Bye bye. Ciao. Ay. Meu Deus! Fò bon kanmenm! Kanmenm! Oh. Ala wè lavi. On lòt pa bezwen epi gen men menm k ap met ajenou nan pye w pou renmen avè l. Ah, m gen youn lakay la la, li pa ban m regle anyen pou li. M ap panse pou li wi. M ap panse. Le jou ou m ta konnen Paul nan koupab avè m, m ap kite l mwen menm avè l. M ap panse pou li. Bebe, cheri kòman w ye? Yo, Wendy! Wi, sa k ap fèt? Sa k la, frè? Kòman nèg ye? Anfòm? An ba ou menm. A, ou konnen nou la, nou. Kòman sa, cheri? Paul, wi. Hein? Paul? Yeah. N ap swiv ou menm, kòman w ye? Ah, monchè, ou konnen bòdè, m t ap fè yon ti mache la menm, ou konn jodi a samdi li ye menm, dimanch di. Kèk jou m pa wè w wi zanmi. Monchè, m poze papa but m mande pou wi menm, se wè m pa wè w, but m t ap eseye rele w sou telefòn but m pa. Men cheri sa k pase? M al lakay ou, lakay ou m sot la m pa jwenn ou, m rele w depi. Sa w te vin fè lakay mwen? Jodi a fè 3 jou depi m ap rele w m pa janm jwenn ou, kòman sa m te vin fè lakay ou a? Apèl ou pa enpòtan pou mwen. An apèl mwen pa enpòtan pou ou ankò? Non. Depi kilè cheri? Kè si cheri w la? Kè si cheri w la? Oh, sa k pase w la menm? Kè si cheri w la, hein? Ah, sa moute men sa w te fè lè m te rele w kòmsi ou pa t janm pran apèl la? M pa t ap pran dayè ou te mennen fanm, ou te mennen fanm ou vin bat mwen. Oh oh. Cheri m pa t mennen fanm, m pa renmen lè w di sa, m pa t mennen fanm mwen pou m te vin bat ou. Imajine w, si omwen si tout fwa ke w te pran, oh, epa w pa ka pwoche pre m menm? Poukisa? Men si lè m te rele w la, cheri ekout, si lè m te rele w la, si lè m te rele w la, si lè m te rele w la cheri w te pran telefòn nan, sa pa t ap rive jiske la. Dayè ou pa t mande m esplikasyon, se senpman wè m t ap pale avèk yon moun, ou te fache, ou te menm mete men nan kòlèt mwen. Ou konprann bagay m pa ta renmen pèseswa moun fè m, paske wè kòlèt yon gason ou sipoze respekte sa. Men mwen menm, ok m konnen se dwa m pou m kapab vin esplike w kisa ki te pase. Malgre m te rele w ou pa t pran apèl la. M sot lakay ou la kounye a, m pa jwenn ou epi pandansetan m ap moute la, gade kòman w kanpe la, m pa ka konprann. Kòlèt yon gason se pa vre se fò gason mache sou prensip, fò l fè afè l dwat, depi l ap fè afè l goch. Cheri, eskize m pa rapò de sa k te pase a. Eskize m cheri, eskize m cheri, pa rapò de sa k te pase a, se pa t fòt mwen. Ok, moun mwen t ap pale a se t yon zanmi l te ye pou mwen. Men cheri, imajine w, se nòmal paske si w t ap fè. Se ou menm ki te move, ou te fache, ou di moun nan yon bagay, epi li di w si se fanm mwen. Men pa t gen okenn verite nan sa. Se fanm ou li ye, se fanm ou li ye. Kanpe devan m la. Vin pale w cheri, vin pale. Sa k gen menm baba? Tèt frèt li ye? Pwoblèm, pwoblèm, n ap panse men. Sa w gen brother, sa w gen menm? Yo, ou atis brother, pale avè m brother. Monchè m vrèman, m gon bagay k ap pase m, sa vrèman fè m mal, ou konnen. Tankou kisa baz? Lapè nou zanmi e pou tout zanmi men. M gon zanmi m ki rele Paul men. Misye menn afwonte de bagay, misye fè pakèt fanm menn, tout jounen se goumen, tout pale m pale misye, tout konsèy m ba li, li pa pran. Zena, fòk ou konprann mwen cheri, ok? M pap konprann ou Paul! Cheri, men kisa k te genyen cheri? Sa e pa anyen li ye, se yon ensidan k te rive cheri, ou ka eseye konprann mwen. Depi aprè m ap rele w sou telefòn bebe ou pa janm pran apèl la menm. Kòman ou pa bebe m ankò? Grimèl, grimèl wak bebe pa mwen menm e pa Cheri m sorry, se pa fanm mwen li ye m di w sa deja cheri, se pa fanm mwen li ye. Dayè se yon zanmi, se zanmi m li ye, li pa anyen pou mwen ok. Kòm ou te ou te sou emosyon, ou t ap aji pa emosyon, m te just m kite, dayè ou met men nan kòlèt mwen ok. Ou wè m ap mwen menm m ap chache mwayen pou m kapab wè w ansanm avè m. Mwen gen dwa, mwen gen rezon m ki fè m met men nan kòlèt. Ok m sorry cheri, vini. Ey pa fè m sa, m pa nan pale avè w. Sa m di misye pou l fè, pou l kache nan bagay sa yo, misye pa, li pa vle tande m zanmi. Aktyèlman la, lòt jou la, avan yè la, misye gon ti fanm, m ap fè yon moun jye sa, pou Malia, moun sa yo manke goumen sou kont misye men, se pa ti gwo deblozay fèt men. Monchè, afè bagay brother pou nèg ap gen plizyè fanm men, bagay sa brother, m pa fin feel bagay sa yo. Monchè zanmi m tèlman pale misye, m tèlman ba l konsèy, tout sa m fè pou l kite pil fanm yo, Ou e nèg ou pa rekonèt Paul? Paul, m pa konn misye non. Cheri, cheri. Monchè, misye se zanmi m li ye. E anpil misye trè koni, trè koni nan. Monchè, m fon ti mache brother, vin pase bò isi brother yo. Pase bò, m pa konn Paul la non, pase yo. Si misye zanmi w li ye menm, brè fòse pale misye brother, fòse misye. Tout sa m di misye, li pa vle tande. Tout sa m di l, se pil fanm, pil fanm. M pa nan ou. Sa w fè konsa? Sa w fè m konsa la menm? Poukisa w pran Djena la? M pa nan ou ok. Djena, please cheri, eseye konprann mwen, ok? M sorry pou sa k te pase a cheri. Afè yo, afè bagay fanm nan ba yo, ba so pa tèlman bon menm. Monchè, konsa m te ye lontan menn. M te konn gen pil fanm, de twa kat fanm menn. Lè m wè sa pa p regle anyen mwen m chanje. Kounya m jis rete a madanm mwen senpman menn. M ap viv. Lè w gon sèl ti madanm ou poze w ap viv, ou pa nan 50 fanm menn. Ou vrèman santi w alèz. Monchè Wendy, solisyon bòdè, se gen yon fanm nan men w ke ou renmen epi fi a renmen w. Love merite. Yo, pa chwazi ap konnen bòt 4, 5 fanm ap bay fi a pwoblèm. Yo, bas, brother, yo, m pa fini, brother. E sa m di misye. But se pa sa ki yon pou jèn jan. Monchè, m vrèman ap panse ak misye, men m pa konnen si misye ap chanje, men bagay sa grav pou misye. Men baz, si misye pa vle chanje, but ou menm, ou pa ka fè anyen pou li. Non, misye ka degare m menm. Sa ki pase, l pa fè, poutèt lè fanm sa yo kòmanse batay, li menm k ap wè l, mwen m oblije, m pa ka fè anyen pou li. Men, ou pran nouvèl misye, brother, tankou pou pase pou jodi a la, ou pran nouvèl misye menm? M t ap eseye rele l talè a, m pa t jwenn li, m pa rele l. Jena! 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 A di yo fòse bay misye bi bòdè pou konnen si medam yo pa vini la non. Eh, pa gen pwoblèm, zanmi m. Ay! Kòmanse gen pwoblèm. Se vre wi bro. Chè plezi. Chè fò pale. Oh, Wendy? Èske la? Ay, ti gason, fredi nan mouda nou menm. Sa k gen la menm? Ki la? Tèt chaje gason, tèt chaje. Kote w vin avèk nèg sa menm? Oh. M pa rekonèt misye menm. Men ou menm menm Paul, ou pap kite menm. Ah monchè kòman? Bèl ti grenn nonm pase konsa avèk la. Ou pap kite menm. Ah monchè. Sa kap pase menm? Eh demwazèl! Demwazèl! Gade nèg mesye. A nèg la wè m rele li pa reponn. Non monchè m prale m pral kote l fòl. On bèl ti wè jan l ap mache menm. Non monchè. Fanm nan renmen lè w pèsiste lè w rele li pa reponn fò w pèsiste nèg m pral dèyè l. Gade on nèg mesye. Talè tann mwen monchè. Paul, pale, pale, m pale Paul. Paul la la fè medam yo ap goumen, ap bay pwoblèm. L ap wè l. Lè w pale moun nan w ba l konsèy, li pa vle pran. Pa ka fè anyen pou Paul, pa degaje li. Se pa se ou menm? Kòman w ye? M bliye non w. M bliye non w, e sa k fè w tande m ap rele e la wi. Kòman w rele ankò? Richini. Kote w pral la menm? Kot Maria m pral. Maria la? Li la? Ki kote? Lòt bò a la m ap tann li. Li menm avèk kiyès? Li menm pou kò l. Oh! M ap rele l m pa janm wè l non. Ou wè depi lè ensidan an te pase a m rele l nan telefòn li pa janm pran apèl la non. Nòmal. Ou byen avè l lontan. Kòman w wè l reyaji parapò de sa k te vin pase a? Li vrèman fache. Mezanmi, ou pa pale avèk moun mwen? Pa pou cheri, pale avèk mwen non. Mwen renmen l anpil, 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 anpil. Si w pral kote l, ann al kote l ansanm avèk li. Eksplike l mwen, pale avè l mwen. Sa w wè? W ap fè sa pou mwen? Men m pa t di m ap vin avè w. Ah, cheri, silteplè, ok, men sa w ap fè. W ap devan, epi mwen m ap swiv ou. Ou tande? Pa di l si m te wè. Ok. M ap swiv ou, epi kou w rive kote w pral rive a, m ap fè yon vye ti kanpe, apre sa m ap mete. Men sa twò fò. Mache mwen kote l. Ou mèt ale mwen m ap swiv ou. E ou m t ap tann la wi. M ap rele sou telefòn pa janm pase non kòman w ye? Bonswa, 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 bonswa. Hey! Kòman w? Richini, sa w mennen mesye sa vin fè la? M pa konn anyen non. M pa konn anyen non. Hey, kanpe w! Kanpe w! Kanpe w! Kisa kisa? Kòman kisa? Ban mwen esplikasyon. Ok, ok, m ta renmen w ban mwen esplikasyon de sa k te pase avan yè. M ta vle ba w esplikasyon sa k te pase. M ap tande w. Non, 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 telefòn ou pa janm pran apèl la. Sa ou fè m al lakay ou la, m ale lakay ou m pa jwenn ou. W al lakay, sa w al fè lakay mwen? Ah monchè, se pa mari w ye? Mari m ye. E fi sa k te vin la k te di konsa e madanm li ye? Men cheri, nou pa t menm ban m tan pou m te kapab esplike nou sa k te pase a. Ok, pa t anyen l te ye pou mwen. Se te yon zanmi, epi m just vini, wè l fache konsa, wè l fè tout bagay sa yo. On zanmi? Wi. Li pa anyen mwen cheri. Ou mèt kwè m bebe. Ou mèt kwè m cheri. An Richini, ou di m w ap vin kote m mwen kapab tann ou la, epi tou se kò nou mennen mwen m pa t bezwen mesye sa mwen menm. E pa mwen menm ki vin avè l. Kiyès ki vin avè l? M ap E pa li menm, e pa li menm, cheri, e pa li menm. Se pandan m wè li ap moute la epi m kwaze avèk li la, bon m pa t menm wè se te li menm. M pa t menm wè se te li menm. Bon poukisa Paul pran figi m nan? Paul gen lòt fi, anpi tou men sa k plis touye m nan ankò wi, mwen menm ki ap okipe l, tout sa li bezwen, mwen ba li l, m pa wè kisa, m pa wè kisa m manke pou Paul ap gen lòt fi sou mwen, kisa? Anpi tou l ap vini pou m padone l, m pa di m p ap padone l non, men e pa jodi a, m p ap padone l jodi a. M renmen l se vre, malgre li fè tout sa yo, m ap padone l men e pa jodi a. Gade kò, gade kòman m fè Paul byen fou mezanmi. M vrèman dezole cheri pou sa k te pase a. M vrèman dezole. Ok, w ap padone papi? Non cheri. Ou p ap padone m cheri? Pou ki rezon? Oh, bon m ap pale avè w m sòt a zanmi, moun vin fè m wont devan zanmi. Lage m!